pa dòmi, sa k gen la? Oh, sa k gen bebe, kilè w vin la? Kounya m vin la. Ou pa mande kilè m vin la. Ou t ap byen pase la? Kòman sa? M t ap byen pase? Wi. Ou t ap pran plezi w. Bon, m t ap dòmi, w di m t ap byen. Ou tèlman fin pran plezi w kounya e dòmi ou t ap dòmi. Oh, kòman m fin bon, yon jou mwen kouche m ap dòmi, ou k leve m nan dòmi. Kòman sa? Epi sa genlè w byen move a tou. Kòman m pa move a? Bon, m pa konprann sa w ap di a non. Sa w pa konprann nan? Ou konprann byen. W ap fè je chèch. M pa konnen kisa l ye. Kijan w ap pale la menm? Poukisa w konn nan? Ou genlè pran m pou egare. Men kisa w ap di la menm? M pa konn sa w ap di a non. Ou pa konn sa m ap di a? Non. Ou jwenn mwen ap dòmi, men kounye a la, ou di m ap byen pase, w ap joure, w ap pale. M pa konn sa w ap di a. Poukisa w ap di tout bagay sa yo? Se wòl ti blòdè w ap jwe, w ap jwe la, e pa vre? Woy, m pa konn sa w ap di. Poukisa w ap di tout bagay sa menm? Sa w genyen menm? Kisa w genyen? Ou pa konn sa m genyen? Non. Enben, ou fin plen kò kounye a, e pa e dòmi w ap dòmi? Ak kisa m fin plen kò m nan? Ak kisa? Ou pa konn sa w sot fè a? Kisa m sot fè? E dòmi m t ap dòmi, m pa sot fè anyen. M pa konn sa w ap di a. E fi a fè je l chèch ankò mesye. Waw man! M leve m al anndan paske m pa konn sa w ap di a, w ap pale, w ap di m on pil, w ap di m on pil bagay m pa konnen. M pa konnen w jwenn m ap dòmi w di m ap mati dlo. Ki ti blòdè sa? Kiyès? E pa mwen jwenn sèlman k ap dòmi la, kiyès moun ou jwenn ankò? Sèl ou menm? Wi, kiyès moun ou jwenn? Ou pa gen moun la, e mwen sèlman ou jwenn k ap dòmi. Ou pa jwenn pòt la fèmen, kiyès moun ou jwenn la? Ban m di w yon bagay. M ap travay. M ap fè kòb nan solèy nan di. Pa vre? Tout sa w bezwen ou jwenn li. Ou pa manke anyen. Poukisa w oblije w ap fè sa w ap fè yo? Men kisa m ap fè? Èske paske w jwenn mwen ap dòmi an ki fè w di sa? Paske m jwenn w ap dòmi? Wi, kisa l ye? M ap fè w koute de fo sa pou lavi pou mwen. Mesye, m pale w. Sa pou fè, mesye? Mwen di nou enfòmasyon mwen mande w. Di m sa w ap di nan rapid wi, m prese. E, yo ban m yon koli pou mwen livre. Men yo te di m ke m ap bay li nan chanm 16. M vin la, m gade tout espas la anlè a, m pa wè chanm 16. Se la mwen gen vanse inèdtan depi m ap frape, epi m wè sa se 15. Pa janm gon moun ki vin ouvè, e sa k fè ke mwen kanpe la depi byen lontan, m pa ka livre koli a. Silvouplè, w pa konn ki kote 16 lan ye? 16 la e pi ba la l ye wi. M wè w sezi, sa k pase? Kisa w genyen m wè w sezi? Non, m pa gen anyen non. Mesye, kisa w gen? Cheri! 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 Woy! Cheri!